Oh Alléluia, béni soit l'Éternel. Isaïe l'envoyait chercher. Or, il était blond, avec de beaux yeux et une belle figure. L'Éternel dit à Samuel : Lève-toi, oins-le, car c'est lui. Parole du Seigneur. Béni soit l'Éternel. Oh, alelouya. Frè m, sè m yo nan Senyè an, e nou vle pataje avèk ou aswè an, e travay Bondye li menm li konn fè, travay li ka fè e travay li abitye fè. Bondye beni w. Nou gen yon Bondye ki parèt kòm si m ta di w se yon Bondye ki fè lenposib vin posib. Nou gen yon Bondye ki fè lenposib vin devyen posib. Mèsi Jezi. E nou konnen pami les fils d'Isaï, e David se te youn ladan yo ki te pi imilye. Pou n pa di David se te sèlman pitit ki te pi imilye, pitit ki pa t gen valè, pitit ki pa t gen okenn kapasite entèlektyèl, pitit ki pa t gen okenn konesans espesyal selon papa l, paske se te yon gadò mouton. E nou vle di w, nan lè sa a, sa lòm di, se pa sa Bondye di. Fason lòm kapab wè w, se pa fason sa a Bondye wè w. Fason lòm kapab konprann ou, se pa fason sa a Bondye konprann ou. Sa lòm kapab pwononse sou ou, se pa sa Bondye li menm li ap pwononse sou ou. Plan lèzòm genyen, se pa plan sa a Bondye genyen pou ou, sou lavi w. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Nou wè, pami les fils d'Isaïe, David, se te yon nonm yo pa t konn abitye envite li nan fèt ki ap fèt nan kay la. Yo pa t konn abitye envite l nan seremoni, paske se pa yon moun de konesans, se pa yon moun de valè. Men pou lèzòm, lèzòm gade sa ki, lèzòm gade sa ki frape je yo, men Bondye menm lè l ap gade, li gade trè pwofondman nan kè. Bondye gade sa ki anndan kè nou. Bondye gade pou l wè ki avni ki anndan nou. Bondye li menm li gade pou l wè ki fiti ki anndan nou. Bondye gade pou l wè kòman kè nou ap fonksyone. Bondye ap gade, ebyen, kòman nou menm pi devan kisa nou ap devni. Paske, espesyalman, se li menm ki fè plan lavi nou. Mèsi, Jezi. Dye bezwen yon wa pou Izrayèl. Paske li, a sèt epòk, Dye te bezwen chanje Sayil, paske Sayil t ap aji vrèman mal anvè Letènèl, e Sayil pa t obeyi avèk lèzòdonans de Letènèl. Dye vle mete yon wa. E vwala Dye di avèk Samyèl, ale nan mezon Izayi, ebyen se la mwen chwazi yon wa. E lòske Izayi resevwa mesaj sa a, e li fè prepare tout pitit gason l yo. Mèsi Jezi. Li fè prepare tout pitit gason l yo. Mete la pou kapab vin wa. Pou wè si se pa ladan yo Senyè ap chwazi. Li fè prepare Abinadab, ou konprann? Li fè prepare Chama, ou konprann? Li fè prepare tout pitit gason l yo. Sa vle di, mete bon rad pwòp sou yo, ou konprann? Ebyen pou yo kapab wen youn ladan yo. Men yo pa t envite David nan bagay sa yo. Paske David se anba raje l ye. David se mouton li ap gade. Kòman yo ta fè envite l nan yon gran seremoni konsa? Yon gran seremoni wayal konsa? Yo pa ta kapab envite li. Alelouya, mèsi Jezi. Lòske Samyèl parèt, ebyen, pou li menm li panse se te youn nan mesye sa yo ki te byen abiye, mesye sa yo ki te de gran entèlektyèl, mesye sa yo ki te gen yon pòtre fizik ki nòmal. Men, paske li t ap obeyi avèk Senyè an, paske li pa t ap fè sa lide l di l fè, men l t ap fè sa Bondye di l fè, e lè mesye sa yo te pase devan Samyèl, se pa t youn ladan yo. Izayi te koumanse ap reflechi, e Samyèl pa t konprann kisa pou l te fè, paske sur et sèten ke Dye pa ba l manti. Lè tout mesye yo pase devan l, se kòmsi Bondye ba l manti, se kòmsi li twonpe, se kòmsi sa Bondye di l lan, se pa sa vre. ni pou Izayi tou. Genlè pwofèt sa a se manti l vin bay. Men tout pitit gason m yo pase, Dye pa chwazi youn ladan yo. Kòman? Poukisa? E lè sa a, Letènèl te pale avèk Samyèl e l te di l, Mande li, èske li pa gen yon lòt pitit gason ankò? Èske se tout? Lòske l te poze papa mesye yo kesyon an e yo te di l, Mwen gen yon lòt ti piti, men se mouton li ap gade, sa pa gen, m pa kwè sa gen kapasite pou l ta vin rive wa. M pa kwè. E lè sa a, Samyèl di, Ale chache l, fèt la pa kapab fini san li menm. Alelouya! Nou kapab kòmanse san Bondye, men nou pa kapab fini san Bondye. E si nou fini san Bondye, se pi gwo erè nou te kapab fè nan lavi nou. Si nou fini san Bondye, ebyen se pi gwo touman an ki prepare pou tout, e pou nanm nou, se pi gwo touman ki prepare pou lespri nou, se pi gran touman ki prepare pou letènite nou. E lè sa yo te voye dèyè David. M pa bezwen wè kòman David ap vini, ou konprann, avèk rad sou li tou sal. M pa bezwen wè kòman David ap antre, ebyen l ap tou renka kò li, ou konprann. M pa bezwen wè kòman David santi l lòske l rive nan kay lan pou l jwenn tout moun abiye, pou l jwenn gran tab ranje, gran fèt ap fèt nan kay lan, poutan li menm li pa okouran de sa. Hein, li pa okouran de sa. Sa vle di l se yon pitit ki pa gen valè. Sa vle di l se yon pitit ki pa gen enpòtans. Alelouya. Sa vle di l se yon pitit ki pa kapab bay konsèy. Sa vle di l se yon pitit ki pa gen, li pa gen dwa pale nan kay lan. Paske se gadò mouton li ye. E se nan bra pou l rete. Hein, se sa. Seren ap tonbe sou li. Ou konprann? Lawouze ap tonbe sou li. Lapli ap mouye l, solèy ap seche l. Se te djòb sa a David te genyen. Men m vle di w nan lè sa a, Bondye kapab pran sa ki pi ba yo, li fè yo vin pi wo. Bondye kapab, ebyen, releve sa ki te koube yo. Bondye kapab repare, ou konprann, vye kay ki te kraze yo. Bondye kapab repare, li kapab restore. Bondye kapab fè wout, Bondye kapab chanje lavi w. Nan lè sa a, sa doktè di ki enposib yo, Bondye li menm li kapab fè li. Alelouya! Ebyen, espwa ou pa t genyen, wout ou pa t wè pou w pase an, Bondye kapab trase yon chemen pou ou. Mèsi Jezi. Ou kapab ap mache ou pa wè okenn wout de sòti devan w, men gen wout de sòti devan w, men je Bondye pa pèmèt je w wè wout de sòti sa a. E si Bondye ta pèmèt ou wè wout de sòti sa a, ou ap ògeye. Ou konprann? Ou ap aji yon fason ki ògeye, ou ap aji yon fason, alelouya, ki ap montre ke ou pi gran, ou ap aji yon fason, ou p ap janm koube w. Gen de wout Bondye ap fè avèk ou, si l ta montre w wout sa, ou p ap janm koube w, ou p ap janm viv nan imilite, ou p ap janm imilye ou, w ap monte tèt ou twòp, w ap fè twò grandizè. Se sa k fè Bondye, lepli souvan, sèvitè l yo, li pa montre l ki wout li ap fè avèk yo, li pa montre yo ki pakou ke li gen pou l pase avèk yo. Petèt David te kapab gonfle dògèy, e si l ta konnen se li menm ki pral wa pami pitit papa l yo. Petèt David te kapab gonfle de lògèy si l ta konprann vrèman e se li menm Bondye pral fè wa. Se li menm ki pral gen responsabilite fanmi an sou kont li. Petèt li t ap gonfle de lògèy, petèt li pa t ap imilye li. Mèsi Jezi. Petèt li te ka pa vle al gade mouton ankò. Nou vle di w kote w ye an, rete la, paske Bondye konnen w la. Nou vle di w rete kote w ye an, kote w ye a rete la, Bondye ap leve w otan konvènab. Menm jan Bondye te fè, te rele Eli pou l te soti nan ravin Kerit lan, Bondye rele l pou l soti la, pou l ale pran yon lòt direksyon. Se konsa ou menm rete la. Rete la. Tann Bondye rele w. Menm jan Bondye rele David vrèman soti anba rak gade mouton an, vini pou l kapab vin wa. Se pa t David ki te fè chwa de tèt li. Se pa t li menm ki te pwopoze tèt li. Se pa t li menm ki te parèt ak bèl diskou. Se pa t li menm ki te fè parèt tèt li. Se pa t wè l t ap fè wè. Men se Bondye ki te leve l. Otan. konvenab. Se Bondye ki te leve l lè sa posib, lè sa nesesè. Se Bondye ki te leve l nan tan l te fiske an. Dye fiske yon tan pou chak bagay. Mèsi Jezi. Mwen bezwen w kwè nan lè sa a ke Bondye fiske yon tan pou l kapab geri w nan maladi w la. Mwen vle di w aswè an, nan lè sa a, Dye fiske yon tan pou l kapab ba ou pitit lan. Nou vle di w Dye fiske yon tan pou l kapab fè ou vwayaje. Nou vle di w Dye fiske yon tan pou l kapab ba w travay la. Nou vle di w Dye fiske yon tan nan chak bagay w ap fè. E twò prese p ap janm kapab fè jou louvri. Menm lè ou ta pral vwayaje, ou te prese, ou te prese, ou pa wè ki lè pou bajou kase, ou pa wè ki lè pou è yo avanse, sa p ap janm kapab fè nwit lan vin pi kout. Ni sa pa ka ogmante sou nwit lan osi. Paske Bondye fiske yon tan pou l fè zafè li. Mèsi Jezi. M pa bezwen wè ki sezisman e frè David yo fè. Menm David osi sezi pou l di, Bondye, èske se la ou vini avèk mwen vre? Èske se mwen menm vre? M pa bezwen wè kòman papa David etone pou l sezi. Nonm sa a gade mouton twò byen, se li menm ki pou jere mouton yo. Men sa lòm di, se pa sa Bondye di. Sa malfèktè yo di, se pa sa Bondye di. Sa moun ki pa renmen w yo, sa moun ki rayi w yo di, se pa sa Bondye di. Alelouya! Mèsi Jezi. Menm benediksyon moun ap ba ou anpil fwa, ebyen se pa sa Bondye di. Bondye bezwen ou pou w fin pase moman eprèv lan, li bezwen w pou w fin pase moman difisil lan. E lè li ap leve w, li ap leve ou nèt. Lè l prale avèk ou, l prale avèk ou nèt. Lè l ap pase avèk ou, l ap pase avèk ou nèt. Menm jan avèk yon Jozèf. Kote Dye te leve l, li te pase avèk li. Nan bafon, basen dezespwa, dezesperasyon kote l te ye nan prizon an, Bondye pase avèk li. Paske moman eprèv yo fini. E lè sa a l vin dezyèm wa nan peyi a. Nou vle di w tout moun ki dakò rete tann pou Bondye leve yo, tout moun ki dakò rete tann pou Bondye pase avèk yo, ebyen se pa kenpòt ti wout Bondye ap fè avèk yo. Se pa nenpòt ti wout san valè. Se pa nan nenpòt ti lye san valè Bondye pral mete yo. Mèsi Jezi. Kèk fwa Bondye konn pran nou l mete nou nan yon lye, ou konprann, nan yon lye ke nou wè ki pa sanble nou, ki pa gen twòp enpòtans. Men Bondye mete w la se jis pou chagren pa ale avèk ou. Mèsi Jezi. Menm jan l te fè l pou Jozèf. Menm jan l te fè l pou David. Bondye fè David yon gran kado pandan li ap gade mouton yo, ebyen, pou l pa distrè twòp, pou l pa panse twòp, pou l pa reflechi twòp. Bondye fè li kapab, Bondye ba li konesans pou l kapab aprann jwe flit e pou l kapab ap danse. En, alelouya! Bondye pran l, fè l konprann kòman pou l jwe flit, ebyen pou l kapab danse anba tout raje a li ap danse. Sa vle di menm lè li ap gade mouton yo, kè li an jwa. Menm lè li te imilye, men kè li an jwa. Menm lè yo pa t ba l valè, e kè li an jwa. E nou pral wè menm David sa a, en, avan li monte kòm wa, pandan l fin wen, li pral jwe nan palè wayal, etanke mizisyen di palè. Alelouya! Glwa a Jezi! Nou vle di w rete tann Bondye aswè an. Pwomès li yo se verite. Pawòl li yo pa gen manti ladan yo. E Bondye p ap janm, plan l gen sou lavi nou se pa plan pou nou soti wont. Plan Bondye genyen sou lavi nou, se pa plan pou nou mache a tèt bese devan ènmi an. Plan Bondye gen sou lavi nou se plan pou l kapab fè ènmi an sezi. Se plan pou l kapab fè ènmi an etone. Se plan pou l kapab fè ènmi an di, Apa se vre? Èske sa m ap gade la a se vre? Èske se verite? Apa entèl? Ki wout sa a Bondye fè avèk li an? Menm jan lòske Jezi te rive kote l te fèt lan, ebyen, pandan Jezi rive, ebyen, li ap chase demon yo, yo ap di, Sa se pa Jezi? Se pa pitit Jozèf lan? Apa frè l yo la ansanm avèk nou? Ki kote l rankontre avèk pouvwa sa a? Depi kilè? Se li menm yo di ki gen pou vin wa a? Mèsi, Jezi. M mande Bondye nan lè sa a premye w yo poze kesyon de ou. Pou ènmi w yo konfonn. Pou ènmi w yo pa konprann yo, pou yo pa gen pawòl pou yo di. Pou yo pa jwenn yon mo pou yo eksprime yo. Fason Bondye pase avèk ou a. Mèsi Jezi. Sa m renmen nan Bondye, anpil fwa menm nou menm li ap pase avèk nou an, se sipriz li ban nou. Li ban nou sipriz pou n pa gentan al eksplike ènmi nou yo sa. Mèsi Jezi. Nou vle di w aswè an, nan lè sa a, rete kote ou ye an, e pa deplase. Rete kote ou ye an, pa deplase. Rete tann Bondye. E, lè nou ap rete tann Bondye, jamè jamè, nou p ap soti wont. Ke Bondye beni nou.